Salut, salut, kòman nou ye? Jodi a mwen pote yon videyo kote nou pral pale de benediksyon e danje ki genyen nan yon okipasyon. Anpil moun, sitou nou menm lè Ayisyen, nou toujou ap pale, peyi nou ap tonbe nan okipasyon, peyi nou ap tonbe nan okipasyon, men ki peyi k ap vin okipe l, men èske se sa, èske se lòt. Men n ap vrèman di w ke gen benediksyon nan okipasyon. An menm tan tou, gen danje ladan l. E pou nou antre pi fon nan videyo sa, kote ki gen danje e kote ki gen benediksyon, nou pral esplike w. Ou konprann? Si w te kouche, jis pran, e si w te kanpe, jis rale yon ti chèz, chita. Si w te deja chita, ou santi w pa twò byen, lage kò atè a akoupi. E si w wè akoupi a p ap rete w byen, ou mèt jis kouche epi si se telefòn ou gen nan men w, annik pran l pou gade videyo sa. Kote ke nou pral antre premyèman nan benediksyon ki genyen nan okipasyon, lè yon lòt nasyon deside pou l vin okipe w. Lè yon lòt nasyon deside pou l vin okipe w, anpil fwa, e li pote pwodiksyon ke w potko genyen. Egzanp, li gade, li wè ou gen fig lan, ou gen zaboka a. Si w pa gen anana, li pote l. Ou konprann? Li gade pou l wè, e li fè w abitye avè l tou, li fè w renmen l. E depi w manje bagay la souvan, w ap renmen l. E li gade pou l wè èske, li gade kisa w pa genyen, li gade èske pa gen gwo edifis, èske pa gen de gwo espesyalis, de doktè, eksetera. Si w pa gen bagay sa yo, li pote yo pou ou. Ou konprann? Li kreye enstitisyon. Li fè tout sa l kapab paske li vle pou peyi sa devlope tou. Ou konprann? Li bay tout sa l kapab. An menm tan tou, y ap swiv si yo ka kreye de moniman istorik, y ap kreye l. Si yo ka fòme de enstitisyon, lekòl, inivèsite, y ap kreye l. Ogmante pwodiksyon lokal la, fè moun yo met plis travay nan peyi a. Konprann? Met plis travay, pran anpil moun. Konprann? Nan tout travay yo pran anpil moun, y ap fè l. Y ap devlope peyi a, y ap fè wout. Si yo ka antre tren nan peyi a, y ap antre tren. Met plizyè enstitisyon, bagay ki baze sou agrikilti, y ap fè l. Vini a modèl rad, ou konprann? Kreye de gwo magazen. Nan epòk lontan lontan yo, petèt nou ka wè okipasyon yo te difisil paske mantalite yo pa t menm. Ou konprann? Mantalite yo pa t menm. Si te kounye a jodi a, yo t ap kreye plis travay, yo t ap bay tout moun libète, yo t ap mete yon, m te ka di w yon pri, yon salè egzat ke w ka touche chak 15, chak 30, e m te kwè pa t ap gen bagay ke esklavaj, ni bagay sa yo. Ou konprann? Kounye a mond lan pi avanse, ou wè, depi w nan nesesite, ou chèche travay, ou jwenn yon, yo peye w chak 15, chak 30, epi w regle afè w. Ou konprann? Ou jisteman ap konpli yon orè. Men mantalite yo pa t menm. Sa vle di ke yon okipasyon, li ka pote anpil benediksyon pou yon nasyon. Konsa tou, li ka pote anpil danje ki ka fè w fè bak. Konsa, sa pral depann de jan okipasyon an tonbe. Konsa w ka avanse, konsa tou, ou ka fè anpil bak. Ok, pou nou antre nan menm benediksyon ki ka gen nan yon nasyon, anpil fwa langaj ou ka chanje. Egzanp, menm jan n ap gade nan peyi, nan il Espanyòl la, n ap gade w ap wè lontan, e te Endyen ki t ap viv la. Ou konprann? Se te de Endyen ki te konn ap viv, w ap wè, e yo fè w konnen avan sa te gen lòt nasyon ki te pase. Men jounen jodi a, pa gen Endyen. Ou konprann? E kounye a, nou ka di w lang sa, èske lang moun sa yo efase? Daprè mwen, wi, paske pa gen egzistans yo. Kèk mo ou ka jwenn de egzistans moun sa yo, se nan pwodiksyon yo, bagay ke yo te konn manje, ke ou ka jwenn kèk bagay ki gen non yo avèk peyi an, tankou lè w di Boyo, Kiskeya, ou ka di wi, peyi sa yo, ou ka di non sa yo fè pati de mo bagay endyen yo. Men afè pou di w ap fè yon konvèzasyon endyen, ou pral pale lang endyen, pa gen bagay sa ankò. Sa vle di ke w wè ki danje l ka genyen e ki benediksyon l ka genyen tou. W ap wè lontan lang sa pa t konn sa k te, pa t egziste lang espanyòl la, pa t egziste fransè, pa t egziste kreyòl. Ou wè lang sa yo, se lang ki vin envante nan lang lan oubyen ki vin aplike epi yon gwoup moun vin pale l. Èske w konprann sa m vle di w lan? E bon, m di tout e benediksyon lè yon lòt nasyon debake l vin fè yon okipasyon nan peyi w, kisa w ka genyen? Ou ka rive jwenn pale yon lòt lang, konprann? Ou ka rive jwenn pwodiksyon agrikòl ou ogmante, ou ka rive jwenn gen plis edikasyon, ou ka rive jwenn yon lang, petèt yon lang mondyal ki ka an anglè, an fransè, oubyen an espanyòl ki anpil peyi pale. Si w fè pati nan peyi sa yo, se yon benediksyon li ye paske yon lang anpil peyi pale, depi w rive nan peyi an, ou p ap bezwen chanje langaj ou. Nou konsidere sa kòm yon benediksyon, ou konprann? Sa vle di ke depi ou fè yon hit, ou se yon atis ou fè yon hit, e hit la ap rive nan anpil peyi san yo p ap bezwen tradui mizik ou. Gen anpil lòt benediksyon ankò tou. Kounye a nou pral antre un peu nan danje ki ka gen nan okipasyon. Ou konprann? Si ou menm ou konn plis benediksyon, ou ka kite sa nan yon kòmantè. E si gen anpil danje tou, ou ka fè yon kòmantè. Espesyalman tankou pou jan mond lan ap derape la, anpil fwa nou menm Ayisyen, nou pale de ke wi nou vle yon okipasyon, wi peyi ap vin pran peyi nou. Men kounye chak peyi wè pou peyi pa yo. Menm jan m te ka di w, tout koukouj klere kou je w. Konprann? Pa egzanp, nan ki sans mwen di sa? Pa egzanp, tout peyi ap grandi pou yo vin pi gwo, pou yo vin pi avanse. Èske w konprann sa m vle di w lan? Tout peyi ap travay pou yo avanse pou pwòp tèt yo. Men lè yo vin tonbe jwenn yon peyi k ap chèche yon okipasyon, sa vle di ke e pa tout peyi ki ta renmen al okipe yon peyi la. Ou konprann? E paske ou pral vin gen yon dèt anvè ou menm, yon dèt anvè ou menm se amelyore sa peyi a te ka genyen. E an menm tan tou, youn nan danje k ka pou Ayiti, si Ayiti pran yon okipasyon ankò, premye objektif la, e si nou ta leve, nou jwenn e kreyòl la vin elimine, èske w wè l ap bon? Paske menm jan gen anpil lòt peyi ankò, lang yo chanje totalman, ou konprann? Gen anpil peyi, poukisa nou pa wè anpil peyi nan mond lan pale espanyòl? Gen anpil kote se anglè yo pale. Sa vle di ke nan okipasyon ka gen sa tou. Si lang yo mete pou pifò moun pale diran okipasyon an se yon lòt lang li ye, kreyòl la ap vin prèske pa pratike ankò. Konprann? E lè sa, li p ap bon pou nasyon an, paske yon bak l ap ye, tout atis, tout sa k te fèt, tout bagay ki te fèt nan peyi a, istwa pral vin ekri. Ou konprann? Olye ke nou menm toutan n ap pale de yon okipasyon, okipasyon, sa k pi nesesè a, m kwè nou te ka met tèt nou ansanm. Konprann? Tant peyi a gen diferant lang, tant li gen diferant kilti, li pi bon pou yon moun. Menm jan anpil Ayisyen chwazi lòt peyi pou yo viv, menm jan anpil etranje antre Ayiti al viv, gen de etranje ak ta renmen pran gou manje lakay nou, pran gou yon tonmtonm, pran gou yon lòt manje, menm jan nou menm tou nou ale nan lòt peyi, n al manje lòt tip de vyann, de fason l kuit, fason l fèt. Konprann, n ap viv, len ap jwi kilti lòt, men si nou menm n ap chèche yon okipasyon, okipasyon, tout videyo n ap fè n ap pale de okipasyon, n ap pwomote yon okipasyon, ou ka wè menm ou menm sa afekte w tou. Konprann? Paske si yon okipasyon tonbe, premye bagay ki nan okipasyon se chanje langaj ou. Ou konprann? Kounye a ou menm ki t ap potko pale lang sa selon peyi k ap bay peyi nou an okipasyon ou menm ou pa t ko prè, ou pa t ko pale lang sa, w ap afekte tou. Paske pou w al chèche travay, pou fè de fonksyon, si w anndan peyi a, y ap egzije w pou pale lang sa tou. Se sa k fè, anvan ke nou chita n ap chèche okipasyon, chèche okipasyon, pandan ke lòt peyi sa yo, yo menm, y ap chèche devlopman nan peyi yo, y ap chèche ogmante kapasite peyi yo nan tout fason, plis sekirite, plis politik estabilize, plis travay pou jèn yo, plis inivèsite, plis edikasyon, plis lekòl. So, mwen te kwè nou menm e non rèv nou ye ke n ap chèche yon okipasyon. Ou konprann sa m vle di w lan? Paske nou pa nan moman la pou n ap chèche peyi ki pou okipe nou. Nou nan yon moman pou n ap di Ann chèche yon solisyon a ensekirite, ann chèche yon solisyon avèk inestabilite a. Si tout politisyen ap met tèt yo ansanm, sa parèt li fè yon 5 an, li travay, li travay, li fè wout nan peyi an, li met pwodiksyon lokal, li fè touris antre, li fè moun vin envesti, epi yon lòt vin apre 5 an, li di l ap kontinye menm travay la e l ap mete e l ap fè efò pa l de devlopman, li kontinye e l fè plis ke sa, epi len apre lòt ap vini ap fè. Men si nou tout ap goumen pou yon sèl chèz, nou fè plis tan n ap goumen ke nou poze nou, nou met yon prezidan nan yon peyi, oubyen nou estabilize yon politik. Sa vle di ke n ap toujou nan chire. Konprann? E lòt nasyon ap toujou ka ouvè bouch sou nou. E sanzatann ou ka wè Ayiti mande Bondye padon tonbe nan okipasyon. E pou jan mond lan ap avanse la, youn nan danje ki ka gen nan okipasyon se pèdi idantite oubyen pèdi langaj ou. Ou konprann? Pèdi pwòp lang ou pale, ki se kreyòl e fransè. Ou konprann? Admeton ke okipasyon an ta fèt an fransè, nou te ka di konsa, bon, n ap toujou pale fransè. Men si l pa ta fèt an fransè, n ap vin pale yon lòt lang. Ou konprann? Sa ap reekri, istwa nou ap kontinye ekri toujou. Lè sa nou pral vle pou n lib, menm jan te gon epòk te gen Minista, malgre sekirite yo te antre pou l vin bay, tout moun t ap we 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 we, yo vle lame Ayiti, yo pa ta renmen Minista ap we we we. Kounye a Minista yo pa la. Men kounye a nou menm, n ap chèche yon okipasyon. Sa vle di ke m rete kwè menm si ke nou pa ta ka avanse jan ke nou te ka avanse menm jan anpil lòt peyi an, m rete kwè nou te ka fè ti efò pwòp lakay nou. Ou konprann? Ti efò tou piti, si ke nou te gen sekirite a. Li t ap yon plezi pou n ap achte machin nan men lòt peyi, achte elikoptè, achte avyon. Men t ap gen lavi, lè w antre nan yon pwovens w al nan yon lòt, ke w moute avyon, w moute elikoptè, t ap gen ti anviwònman antre nou menm. Ou konprann? Nou te ka pa t ap fè sa lòt gwo peyi yo ap fè, men nou t ap fè ti efò. Men sa k ap kraze nou, se tèt ansanm nan. Pa bliye ankò sa ke mwen di nou, yon okipasyon yon peyi, nenpòt peyi ki debake pou l al okipe nenpòt lòt peyi a, konsa tou li ka pote anpil benediksyon e nan yo tou ka gen danje. Ou ka gen anpil bagay ke w te genyen ou ka pa genyen ankò. Ou konprann? Te ka gen anpil bagay ki renove, te ka gen anpil bagay ki elimine, ka gen anpil bagay ki ogmante. Tout sa pral depann de plan detèmine ke peyi sa genyen lè ke l debake vin pou l okipe w. Èske plan l se pou l fè w vin devlope nan tout sans? Èske plan l se pou l fè w fè bak? Èske se pou l fè w avanse? Oubyen èske l fè w pou l fè w semi avanse? Ou konprann? Li ka di, a peyi sa m p ap devlope l nèt, men m ap devlope l a mitan, epi pèp la a kontinye fè wout la. Oubyen l ka di, bon, peyi sa m chwazi al fè l fè bak nèt. Oubyen m chwazi peyi sa m ap fè l chanje lang ofisyèl ke l pale a, m ap mete yon lòt lang pou li, epi m ap devlope, m ap fè wout, m ap sesi, m ap sela. Tout sa pral depann de plan detèmine peyi a genyen lè ke w chwazi pran okipasyon nan men l, oubyen lè ke se li ki fòseman ki chwazi okipe w. E konsa tou, sa ka rive langaj ou pa chanje, yo ka vin jis apòte de ide, de vin ba w plis kapasite, epi w ka kontinye pale menm lang ke w te pale a, li pa fòseman menm jan ke egzanp Ayiti pran okipasyon deja, men li toujou pale kreyòl e fransè l. Ou konprann? Li pa fòseman. Mèsi dèske w te chwazi gade videyo sa.